Salut, bonjou. E bò kote m jiska prezan se bonjou li ye. Mwen salye nou. Mwen espere ke tout moun trè byen, tout moun te gen yon bòn semèn. Byen ke nou konnen jounen yè a pa t twò nòmal, jounen jodi a nou pa ko konn kòman sa ye paske nou te nan lari. E jiska prezan nou poko antre lakay nou, donk nou pa konn kòman sa ye nan lari an, sitou nan pou Ayiti. Men pa bò isi, gras a Dye tout moun trè byen, n ap kenbe, n ap lite. E m vin anonse nou jodi an bagay yo yon ti kras konplike nan men nou. E nou kapab wè tit yo, m pa p rete, se nan lari m te ye la a, donk mwen ap antre lakay mwen. E mwen gen 3 pwen ki trè enpòtan ke mwen menm mwen vle fè ti pale ansanm avèk nou. Jis pou nou kapab gen yon ide de sa. E nou wè m mete yo. E se de yo m pral pale. Silvouplè, moun poko bezwen ekri, poze kesyon, paske m te di sa, m p ap reponn kesyon pandan m ap pale a, paske gen anpil moun ki vin anba live lan, se pa bagay serye yo vin regle, se pale yo vin pale sa ki pa gen sans. E m ap mande nou an premye lye pou nou pataje live lan pou mwen silvouplè, paske m santi gen yon pyèj ki tann, gen yon konplo k ap mare sou do nou. E depi avan yè m t ap karese ide a pou m te pale l, men jan m te di nou an, donk mwen vin, m pa pè, hein, m pa pè, men m vin ap gade nou. Tankou gen anpil nèg ki di yo kite nou pou nou pran, paske nou pale mal, sitou anpil nan nou. Lè yon moun ap pale, nou pa pran san n pou n tande sa moun nan di a, pou n konprann sa moun nan ap di an. E nou plis renmen pale mal, ok. E pafwa gen moun ki pa gen pyès enterè nan sa y ap fè a, yo pa gen enterè vre, jis yo vle defann yon sistèm ki kowonpi, yon sistèm ki vle detwi nou. E kite m di w ke jodi an m vin pale de 3 pwen la a. Moun ki te achte biyè pou vòl 3 yo, m vin pale ansanm avèk ou. Ou menm ki vle vwayaje, ki vle antre Brezil, k ap pase pa Repiblik Dominikèn, ebyen m vin pale avèk ou nan live sa a tou. E gen anpil moun ki mande m èske mwen tande ap gen vòl pou mwa sa a. M kapab di wi, nèg yo di ap gen vòl pou mwa sa a. Yo poko bay dat, men e tout nèg ki te anonse vòl nan kòmansman mwa a, yo di vòl yo posib pou mwa sa a. Men avan tou, silvouplè, zanmi m, fanmi m yo, m ap mande nou e pou nou pataje live lan pou mwen, pou nou pataje, paske m di nou sa a plizyè repriz. Se vre ke m ap fè yon travay, gen moun ki konprann li, gen moun ki pa konprann sa. Men, piske m wè gen plis moun ki konprann, mwen kontinye. Men m ap mande w, silvouplè, pataje live sa a pou mwen. E m ap tou di nou sa, pa gen pyès mwayen ke yon moun ka antre Brezil jodi an. Brezil nou konnen an, pa gen pyès mwayen ke yon moun ka antre si toutfwa ou pa gen yon viza ki valid nan men w, ou pa gen yon rezidans ki valid nan men w, ebyen nan minit m ap pale la, pa gen pyès mwayen ke ou ka antre Brezil. Kèlkeswa ou te gen otorizasyon, kèlkeswa ou te gen yon rezidans ki espire, toutotan ke pa gen yon vòl Ayiti-Brezil dirèk, ebyen ou p ap kapab antre Brezil nan minit sa. Se sa k fè m mande nou pou n fè anpil pridans. E gen yon lòt pwosesis ki kapab mennen w Brezil. Men se pa yon bagay jan n konnen an ki popilè jan n konnen an. Donk se yon kesyon de viza touris ke li ye. Men se pa tout moun tou pou nou fè konfyans avèk kesyon viza touris sa a. Ok? Byen ke kòb la nou gen pou n peye a, se nan anbasad la n ap peye l. Men moun nan pa gen pwoblèm pou l pran 100 dola nan men w. Paske si depi moun nan ti visye li ye, pa gen pwoblèm pou l pran 100 dola nan men w, 200 dola nan men w, pou l fè w depanse 600, 700, 700 dola nan anbasad la gratis ti cheri. Paske nèg la lòske li chwazi fè mal, se yon kriminèl li ye, se mal l ap fè, li p ap bezwen konn afè w. Ok? Nèg k ap fè sa e paske l pa gen san moun, se bèt li ye. E kriminèl li ye, se vòlè li te konn vòlè Ayiti, li pat konn travay Ayiti, se vòlè li te konn vòlè, ebyen li vin isi li pa vle travay, se vòlè li vle vòlè toujou, ebyen piske li jwenn mwayen pou l vòlè nou, li ap kreye fason pou l vòlè nou. Ok, m panse nou klè sou sa, nou klè sou sa, nou klè sou sa. M ap vin di nou non li, m ap gen non l, m ap vin avèk foto l pou nou, paske depi l chwazi itilize paj mwen, mwen menm m ap avili l jan m dwe avili l la. M ap vin a foto l, m ap vin a non l, e m ap poste nimewo telefòn nan, paske m gen nimewo telefòn nan la, m ap poste l nan tit live la, aprè live la pou nou, e bliye m te bliye poste l. M ap poste l nan tit live la, aparèy la pou nou, d'une façon à ce que pou nou pa pran nan pèlen sa. E si toutfwa l ta chanje nimewo telefòn, mwen di nou ankò, sonje byen, nimewo telefòn pa m nan li kòmanse pa 31 91, li tèmine pa 75 62. Sa vle di pran prekosyon pou nou pa pran nan kou vòlè sa a ke l pare a li menm, paske se sa l ap mache fè. Li bloke m, men mwen itilize lòt paj pou m kapab dekouvri li. E lè m eseye antre an kontak ansanm avèk li, li di m li prese, men malgre sa m gentan di l pawòl pou m di l yo, paske nou konnen mwen menm, m p ap di betiz, men m ap flite w kanmenm, paske zafè vòlè a m pa ladan l. Ok. Zanmi m yo, fanmi m yo, moun ki te achte biyè nan vòl 3 a, vòl 3 a m te ankouraje nou, m te di nou l ap fèt. E nou konn ki pwoblèm ki fè l pa fèt, se pa sa m vin pale la. Mwen vin di w kisa ki ap fèt nan moman m ap pale la. Depi yè, ajans ke m te refere moun m konnen, m te fè, ajans m fè konfyans lan, li kòmanse remèt kòb. Si w gen viza dominiken, li fè biyè pou ou pou pase pa Sendomeng. Ok? E lòt ajans yo, y ap vire moun yo, yo di yo ke vòl la ap fèt, men se sèlman y ap pibliye dat la ba yo pou yo kenbe dat la sèlman pou yo menm. Sa vle di se yon bagay k ap fèt an sekrè. M pa di non, m pa di non, m pa di non, paske m tande mesaj yo, m tande brezilyen yo k ap pale, m pa di non. Ok? M pa di non. Men, kite m di w, m gen 4 moun. Alò, nan 4 moun nan, gen 3 ki gentan jwenn posiblite pou yo mete viza Sendomeng nan. Ebyen, moun sa yo, yo peye viza Sendomeng nan, yo peye biyè de Sendomeng pou antre Brezil la, gen ladan yo k ret 3000 reyaj nan men yo, nan 7000 konbyen reyaj la, gen k ret 3000 reyaj nan men yo. Depan de kote moun nan prale a, gen k ret 4000, depan de kote moun nan prale a, gen k ret 2000. E genyen ki pran vòl ijans pou 14 fevriye la ki m kwè k rete anviwon 3000 konbyen reyaj. Ok? Moun, sa vle di pou montre nou ke nan 7000 reyaj la ki valè ke kòb ou ka depanse e w ap ret rès. M pa gen yon ajans m ap di w pou achte biyè nan men l. M pa gen yon ajans m ap di w pou achte yon biyè nan men l. Men, konsèy m ap ba nou, nou menm ki gen rezidans ki valide yo, ki gen viza nan men nou, se a de moun sa yo prèske m ap pale. E si toutfwa nou ta ka jwenn posibilite pou nou achte yon viza Sendomeng, olye ke nou kite dokiman nou an pèdi, vo mye ke nou fè, nou achte viza a, nan kòb ou te peye biyè 7400 reyaj oubyen 7500 reyaj lan, w ap peye biyè Brezil la anviwon 2800 a 3000 reyaj, w ap rete kòb nan kòb ou te peye premye biyè a. Sa vle di, w ap achte viza a, w ap peye biyè a sòti Sendomeng, depan de dat ke w pran an, ki kapab evalye a 2800 a 3000 reyaj, depan, epi w ap rete kòb nan men w ankò pou fonksyone. Donk, nòmalman, sa se konsèy mwen menm m pote pou nou. E sa k fè m mande nou, m toujou di nou bat pou nou abòne avèk chanèl la, paske gen videyo m mete sou chanèl la, nou pa jwenn yo sou Facebook. E kite m di w, m p ap prèske mete videyo sou paj sa a, paske m pa vle ap plede mete videyo, mete videyo, mete videyo, mete videyo, epi lè m live, pou sa m sot di nan videyo a, pou se menm bagay la m ap vin di ankò. Rezon, paske lè m mete videyo nou poze m kesyon, nan live yo m oblije reponn nou. Èske n konprann? Donk, depi m gen ti tan, depi m gen ti tan m ap toujou fè yon ti bout live 15, 20 minit pou m kapab fè yon ti dyalòg ansanm avèk nou. Men videyo, m p ap fasil mete videyo. Si w wè m mete yon videyo, konnen l trè enpòtan e ou dwe gade l. Ok? Pa bliye m di w sa, chanèl mwen m pa gen kòb, paj mwen Facebook mwen m pa gen kòb m ap fè sou li. Sa vle di lè nou wè m mete yon videyo, m mete l pou nou. Paske m vle rete konekte ansanm avèk nou. Ok, moun viza, ki gen viza valid yo tou, se menm bagay avèk moun ki gen rezidans valid yo, fè menm mouvman an. Si w ta wè viza w la, li pa lwen fini, e w pa vle pèdi viza, e lè w pèdi l, l ap difisil pou rejwenn. M mande w pou pran prekosyon, e pou, alò, pou fèt atansyon pou pa pèdi rezidans lan. E fèt atansyon pou pa pèdi viza w la, paske gen posiblite pou vwayaje. E m ap di nou sa klèman, mwen menm konsa m ye jan l ye a, konsa m ap ba nou l. Ka gen vòl ki fèt demen si Dye ve. Ka gen vòl ki fèt 15, 12, 13. Men m ap di w sa, nan minit sa menm, si m te ou menm ki Ayiti ki vle antre Brezil, m t ap kreye lòt posibilite. De jou an jou, bagay yo ap pi konplike pou vòl Ayiti yo. Lè w te atann yon amelyorasyon, ebyen se mal bagay yo ap vin pi mal de tanzantan. Ki kote bagay sa yo sòti? Èske se leta Brezil vre ki pa vle nou menm nou vwayaje? Non! Okontrè, y ap ba nou viza. Yo prè pou yo ba nou dokiman. Pwoblèm nan sòti nan nou menm epi leta ayisyen. M pral di kòman pou ki sa k fè m di nou sòti nan nou menm epi leta ayisyen. Nou wè tout sa k ap pase la a, tout mizè n ap pase la a, leta ayisyen pa janm fè pyès entèvansyon pou nou. Sa vle di yo pa konnen nou kòm moun. Si gouvènman w lan, si leta w la pa janm fè entèvansyon pou ou, ebyen lòt peyi yo, yo fè sa yo vle avèk nou. W ap wè Sendomeng fè sa l vle avèk nou la paske nonm ki rele Daniel Ariel Henry, mwen ki tankou yon mò k ap gouvène peyi a aktyèlman, voryen sa a, li pa itil anyen nan tèt peyi a e li ret la, li vle souse tout ti rès byen peyi a, li pa itil nou anyen, pa gen anyen ki serye l ap regle, li pa vin pou l defann pèp, li sèlman pran foure nan pòch li. Nòmalman, m ap di nou sa klèman, si m nan plas nou, mwen Ayiti jodi an, mezanmi silvouplè rann mwen sèvis, pataje live lan pou mwen, tanpri silvouplè. M gen yon link YouTube ke m mete nan tit live lan, e ke kite m di nou sa, M gen 125 moun la. E asireman nan 125 moun sa a, pa gen 5 moun ki abòne avèk chanèl YouTube la. Si nou ta fè yon ti kout pye nan 135 moun sa a ki li 135 aktyèlman la, pye nan chanèl YouTube la. Si nou ta fè yon ti kout pye, nou al abòne avèk chanèl la, li t ap vrèman itil mwen. Pandan mwen menm m ap fè dilijans, m ap fè emèjennsi pou mwen pote enfòmasyon pou nou, nou menm tou, n ap wè menm èd mwen m ofri nou, moun ki deja jwenn èd mwen yo deja yo ka wè m pa mande yon goud. M sèlman fè l pou yo gratis ti cheri. Si nou ka rann mwen sèvis sa, abòne avèk chanèl YouTube la, sa vle di nou ede travay la pwogrese. E sa k fè m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou mwen. Pataje live lan paske m vle plis moun tande. M ka rete yon 5 minit avèk nou ankò, m pa ret plis. Li ka 5, li ka 10 tou depan. E se paske leta ayisyen pa defann nou. Pa gen anyen serye k ap regle. Gen yon vye mò, yon vye mò yo pran mete Suriname la a, m tande ki se konsila oubyen sa l ye a. Sa pa gen anyen serye l ap regle. Chak de twa mwa li fè yon vye pòs. Tèlman l pran nou pou yon bann egare, li fè yon vye pòs, li di w gen bagay k ap fèt pou l wè si l ta ka fè vòl yo retounen. Manti, pa gen anyen k ap regle. Tout se vòlè, pa gen anyen k ap regle. Tout se vòlè nèt. M pa di tout Ayisyen se vòlè, men tout moun sa yo, tout se vòlè, tout se gang yo ye, tout gen afè yo y ap regle. E m ap di nou sa, si nou gen espwa sou vòl Brezil, Ayiti Brezil yo, viza k nan men w lan, l ap pran anpil baf. Rezidans ki nan men w lan, l ap espire, ou pa pral Brezil. M byen di, pa bliye m di sa ka rive gen vòl demen si Dye ve. Men mwen menm m ap pale daprè sa m konnen, daprè sa m aprann, li vrèman difisil pou ta gen vòl nan jou sa yo la. E se si gen anpil nan nou, rezidans nou espire deja, gen anpil nan nou, viza nou pral espire, rezidans nou pral espire, ebyen pou nou pa pran nan malè sèk sa a, fè le mye ke posib, nou mete yon viza Repiblik Dominikèn sou paspò nou, antre Brezil. Se vre ke, depi nou rive Brezil, kèlkeswa jan nou rive nan moman sa a la, n ap jwenn dokiman. Men pwoblèm nan li se Sendomeng. Lòt bagay m ap di nou, fanmi m yo. Nou rete yon sèl ti chans, se ti tou Sendomeng nan sèlman. Se yon vye ti tou l ye wi. Fè efò. Bat pou nou pa bouche l. Si n bouche l, m p ap ba nou manti. n ap ret Ayiti. Pou nou pa ta ret Ayiti, nou gen plizyè wout nou ta ka pase, men nou tèlman fè vye bagay, nou tèlman fè tenten nan figi moun, nou tèlman fè grimas, nou tèlman fè salte, tout peyi bloke nou. Jiskaprezan rete sèl ènmi an, sèl Sendomeng, ki kite yon ti espas tou piti pou nou, pou nou pase. Moun ki vle pase pa Sendomeng yo, sila yo ki gen viza ki valid, sila yo ki gen rezidans ki valid yo, m ap mande nou, lè n ap vwayaje, fè efò fanmi m yo. Pa boure malèt la avèk bann tenten. Brezil gen rad, rad w ap achte, w ap achte 2500 goud Ayiti, w ap achte 2000 goud Ayiti, Brezil w ap achte 50 oubyen 100 reyais. Pantalon, w ap achte 200, 300 dola ayisyen, 400 dola, oubyen m ta di 2000 goud, 2500 goud. Brezil w ap peye l 100 reyais, w ap peye l 150 reyais. Nou pa bezwen plen malèt ki nou ap pote a avèk vye rad, vye sandal. Sandal pou piyay Brezil. Tenis pou piyay Brezil. Tenis n ap achte mil konbyen, 2000 dola ayisyen yo. Ebyen Brezil, w ap peye l 500 reyais, w ap peye l 400 reyais. Pa touye tèt nou nan pote bann soulye. Pa touye tèt nou nan pote milyon kilòt n ap pote yo. Kilòt pou piyay Brezil. Hein? Vye krèm n ap pote yo. Nou mèt fon kite yo. Se tout pwoblèm sa yo. Nou pa bezwen ap achte milyon pafen. Menm pafen yo genyen yo Brezil tou. Gen Animal, gen Victoria Secret, gen Jacomo, gen tout mak pafen nou konnen nou renmen yo, medam yo. Gen tout. Ebyen, nou pa bezwen ap pote, si yo, imajine w, yo mande w 23 kilo. Ou menm ou chwazi pote 30. Gon dam ki, yo mande l 23 kilo, an verite, nan malèt li, peze 33 kilo, l gen yon 19 kilo nan men l ankò. E l pa gon klou pou l peye. Kòman w ap fè vwayaje? Ou p ap vwayaje. Pran prekosyon. Moun ki soti, k ap soti Ayiti yo, m konnen ou gen dwa sèvi dyab ou, ou gen dwa sèvi baka w, baka mande tout kote w fè. Dyab sal la mande w tout kote w fè. Fòk ou fè avèk pwen an l te ba ou a. Ebyen, si w ka pot pwen an anndan vant ou, ou mèt pote l anndan vant ou. Si w ka pote l nan slip ou, si se gason ou ye, pote l nan slip ou oubyen boksè w. Si w ka pote l nan kilòt ou, si se fanm ou ye, pote l nan kilòt ou. Men pa kite yo jwenn tèt mò, zo mò nan malèt nou ankò. Y ap bloke nou. E se si mwen di nou sa. Non sèlman y ap bloke w, rès ki dèyè yo ap bloke tou. Nan 21nyèm syèk, pou nou kareman ap vwayaje a tèt mò nan valiz nou, poukisa nan malèt nou n ap pot tèt mò, zo mò, poukisa? N ap antre, nou ap antre nan yon peyi kote ke moun sa yo, yo pa pè nan zafè, yo pa kwè nan zafè dyab la yo menm. E pa gen, pa gen. Tou gen dyab. Bon, okontrè, pou mwen gen plis gwo dyab toujou. Men grimas n ap fè la yo menm, yo pa fè yo. Gen yon bann nan nou k ap vwayaje. Nou gen poud n ap pot nan, avanyè la yo kenbe youn San Paolo avèk poud. Èske sa fè sans? Nan tan n ap viv la, n ap pot tèt mò nan malèt nou. Men nou ta wont. Nou ta wont. E m p ap ba nou manti, se sèl nou menm kòm nasyon k ap fè grimas sa. Se sèl nou menm kòm nasyon k ap fè grimas sa. E aktyèlman la, se sèl tou Ayiti, Brezil ki pa gen vwayaj, ki pa gen avyon k ap vwayaje. Pran ti konsyans. Hein? Pran ti konsyans. Nan tan nou ye la a, pou n ap mache a zo mò nan valiz nou, poukisa? Pou n detwi frè ak sè parèy nou yo? Nou pa wont? Pou y ap fouye malèt nou, pou y ap jwenn zo mò, tèt mò nan malèt nou? Hein? Moun, jiskaprezan, k ap achte fo viza yo. Moun, jiskaprezan, k ap pran fo rezidans nan men vòlè yo, nan men gang yo. M ap di w sa, w ap regrèt anpil. W ap regrèt anpil, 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 anpil. Ou ka imajine w achte, gen yon eleman ki di m li peye yon viza nan men yon nèg. M p ap site non yo, m p ap site non yo, nou pa bezwen pè. Gen youn ki di m l achte yon viza pou 1600 dola nan men yon vòlè. Lè m mande, kote w jwenn viza sa a? L di m l achte l pou 1600 dola nan men yon nèg. M di baz, depi syèk tan w tande fo dokiman sa yo pa antre Brezil ankò, kòman w fè? Li di m sa k pi rèd la, nèg la gentan pran kòb nan men l pou fè biyè pou li. Nou konnen nou fè san m manje m, m wè sa m ta fè avèk bann vòlè sa yo. Alò nèg la, nèg la ap joure Izo gang, l ap joure Ti Lapli vòlè, l ap joure 400 Mawozo vòlè, l ap joure Izo gwo vòlè, kidnapè, e tandiske li menm l ap kidnape moun an kachèt. L ap vòlè lajan moun, sa vle di li menm li pa vòlè, li menm li pa gang. Li pa mafya. Entèlijan li ye? Ebyen e vòlè li ye tou, li pi vòlè toujou. Kite m di nou byen. M ap di nou sa. Nan minit n ap viv la, nan tan n ap viv la, li lè li tan pou nou pa sèlman wè de tèt pa nou sèlman. Ann fè yon gade pwochen nou nou. Ann fè yon gade frè nou an. W ap kase kou l, ou pran yon kòb nan men l, ou konnen ou pa ka fè l vwayaje, ou konnen l pa ka vwayaje avèk fo viza sa a. Ou konnen l pa ka vwayaje avèk fo rezidans sa a. Ou pran 2000, ou pran 1000 dola ameriken nan men l, li fè konbyen tan ap travay. Ou di l, ou konvenk li, ou di l l ap ka vwayaje avè l. Èske lè w jwenn moun ki gen lespri yo, ou ka konvenk yo? Lè w jwenn avè m, èske w ka di m w ap vann mwen yon viza? Lè w jwenn avèk mesye ki gen nanm yo, ki gen lespri yo, ou ka di yo w ap vann yo, w ap ba yo fo rezidans lan? Mesye, m ap di nou sa, se vre w ap pran kòb la nan men moun nan vre. Moun nan egare vre, l ap ba w kòb la. Men m p ap ba w manti, w ap fin manje l jodi a. Demen se w ap vomi kòb sa. E ou pa gen dwa janm fin viv tan w. Paske. M ap kontinye defann nou. Pase yon trè bòn joune. Tchaw tchaw. A la pwochèn. M pa pwomèt nou ke m ap fè live chak jou. M pa pwomèt nou ke m ap fè live chak semèn. Men, gen bagay m bezwen di nou se live m ap fè. Pase yon bòn joune.